Bondye beni nou, kòman nou ye? Mwen salye chacun de nous indistinctement. Alò, se zanmi w Frè Plaisir ki vin fè yon ti limyè tou piti pou ou pa rapò avèk vaksen kovid 19 la, ke anpil moun reyalize ki pase nan lòt faz. Anpil moun ekri m, rele m, yo di m Frè Plaisir, nou ta renmen gen pozisyon biblikman sou sa paske yo twouble, paske anpil rèv, anpil sonj, anpil apot, pwofèt, evanjelis, doktè, pale diferaman nan dosye sa. Donk, vous connaîtrez la vérité et la vérité vous affranchira. Sa vrèman fè m mal lè m wè anpil moun rele tèt yo doktè, pwofèt, evanjelis, pastè, apot, pandansetan yo pa konprann anyen dans la parole de Dieu. Tande byen legliz. Pou w gen mak de la bête, pou w gen 666, premyèman fòk legliz la anlve. Selon 1 Thessaloniciens chapitre 4, verset 16, 17, car le Seigneur lui-même a un signal donné, la voix d'un archange, et au son de la trompette de Dieu descendra du ciel, les morts en Christ ressusciteront premièrement. Ensuite, nous les vivants qui sommes restés, nous serons tous ensemble enlevés avec eux sur des nuées, à la rencontre de notre Seigneur et Sauveur Jésus-Christ, et voici, nous serons toujours avec le Seigneur. Se retour personnel de Jésus-Christ. Donk se legliz la k ap moute al rankontre avèk li anlè a pou nòs a lanyo. Donk lòt moun yo ap rete, Temwen de Jewova yo, lòt moun ki te rete nan salte yo, ki pa t asepte Jezikri kòm Seyè e Sovè lavi yo, y ap rete, men nou menm, n ap moute anlè a. Dezyèmman, pou gen mak de la bèt, pou gen 666, fòk antikris la renye a Jerizalèm. Donk, pral gen yon sèl monè, yon sèl relijyon, etsetera. Selon 2 Tesalonicien chapitre 2, vèsè 1 a 12. Pran san w pou li vèsè sa yo. Trè, trè enpòtan. En ce qui concerne le retour de notre Seigneur Jésus-Christ et notre rassemblement auprès de lui, nous vous le demandons, frères et sœurs. Ne vous laissez pas facilement ébranler dans votre bon sens, ni troubler par une révélation, par une parole, ou par une lettre qui semblerait venir de nous, comme si le jour du Seigneur était déjà là. Que personne ne vous trompe d'aucune manière. En effet, il faut que l'apostasie soit arrivée auparavant. Sa vle di, fòk apostazi a parèt. Nou nan tan apostazi la. Ou pa wè eta legliz la? Pastè nan franmason, pastè bag nan dwèt, ou konprann, pastè nan tout sòs, pastè tras bò tèt, ou konprann, pastè marye 4 fwa, 10 fwa, moun pa janm wè madanm yo, ou konprann, ministè yo yon bò, madanm yo yon bò, fanmi yo yon bò, ou konprann, yo nan tout adiltè k genyen, yon jenès deprave, legliz la santi di. Mizisyen cheve miwo miba, ou konprann, salmis m pa konn non yo a, si w gad che, yo pa konvèti. Yon legliz sal, dam dòkas pa kouche ak mari yo, ou konprann, yo nan tout tenten k genyen, jenès la menm deprave, yo pederas, yo lesbyèn, yo nan koral, yo nan tout tenten, yo nan tout sòs lemond. Nou nan tan dapostazi, ou pa wè eta legliz la, yo abandone lafwa, yo nan tout tenten nèt. Pandansetan yo legliz, yo nan koral, yo pastè, yo dyak, yo komite. Legliz la sal wi kounya. E nou menm kòm predikatè de levanjil, n ap preche verite. Men, nou pa ka bare sa Labib di. Fòk apostazi a, li rive dabò. Se sa Labib di wi. Donk, lè apostazi a fin rive, frè Plezi, le vèsè 6 di nou, et maintenant, vous savez ce qui le retient, afin qu'il n'apparaisse que lorsque le moment sera venu pour lui. Verset 7, en effet, le mystère de l'impiété agit déjà. Il faut seulement que celui qui le retient encore ait disparu. Donk, legliz la, ti fèb rès la, nou menm. Se rezon ki fè, anvan Kris vin chache legliz la, vin anlve legliz la, fòk legliz la pase nan woulo. Legliz la ap goute nan pèsekisyon pou l kapab afèmi. Gon diferans ant la grande tribulation et la persécution de l'église. Si legliz la pa pèsekite, legliz la p ap ka anlve. Se pèsekisyon ki pral fè rasanbleman an. Tout vrè yo pral ransanble pou Kris ka vin chache nou, paske fòk gon dezyèm Pannkot ki fèt. Aprè legliz la fin anlve, se lè sa a antikris la pral reye, ou pral gen sa yo rele mak de la bèt ki se 666. Mezanmi, pran san nou, pran tan nou, rete de la Bib. Ok? Rete de la Bib pou moun pa vire lòlòj nou. Dezyèmman, nan Romen 14 vèsè 23, la Bib di, tout ce qui n'est pas le produit d'une conviction est péché. Sa vle di, si nan lespri w, nan kè w, ou gentan konnen ke vaksen an, Li p ap bon pou ou, se 666 la ke li ye, pa pran l. Paske ou gentan doute de li. Si ou gentan met nan tèt ou, lè w fin pran l, li ka fè w malad, li ka menm touye w, etsetera, pa pran l. Ok? Se rezon ki fè lè w se kretyen, sispann ap tande moun k ap plede pale sou rezo sosyo. Ret nan Labib, tande. Paske si w ap plede tande sa moun ap di, y ap fè w doute de la parole de Dieu. Rete dans la parole de Dieu pou pa doute. Nou pa t pran vaksen lè nou te piti. Valè vaksen nou pran deja, kisa nou genyen? Kiyès ki fè yo? Nou konnen? Le monde entier est sous la puissance du malin. Èske m konnen? Non, anpil bagay ke n ap mete, n ap fonksyone avè yo, nou konn kiyès ki fè yo? Nou sèlman pran yo avèk aksyon de gras, se sa Labib di, epi m fini. Lè w al vaksinen pitit ou a, kisa l genyen? Li pa gen anyen. Jiskaprezan m pa la, lè m te piti m te pran vaksen. Donk m konn kiyès ki fè l, ki doktè ki te prepare l. Mezanmi, an nou chita sou la parole de Dieu. Frè Plezi, gen moun ki di ke vaksen an, li gen bagay ladan l ki ka detwi moun. L ap detwi moun pou l detwi. Li pa ka detwi moun ki an Jezikri. Il y a donc maintenant aucune condamnation pour ceux qui sont en Jésus-Christ. Y ap ban m yon vaksen kont yon maladi, m ap pran l. Depi legliz la sou latè, rete trankil. Men si ou pa gen konviksyon pou pran l, ou doute de li, piga w pran l pou w pa peche. M klè sou sa. Sa se pozisyon pa w ke li. Ou vle pran l, rete klè sou lafwa. Chita sou Bondye pou pran l san dout. Se yon vaksen kont yon maladi, ou pran yon vaksen kont yon maladi. Menm jan, te gen anpil maladi dan lemonn, yo te vini avèk vaksen, yo te pran yo trè trankil, moun yo geri, maladi a ale. E jiskaprezan, menm si w tande vaksen etsetera, se Bondye ki gen kontwòl lemonn, tande. Menm si w tande yo site non anpil milyonè, bilyonè gen anpil kòb ki vle redwi latè. Non, latè gen mèt. A Letènèl latè ce qu'elle renferme, le monde et ceux qui l'habitent. Latè gen mèt. Se sa fè Jezi ki fè yon priyè pou nou nan Jan 17, li di, Papa, m prale, afèmi yo pou mwen, fòtifye yo, pwoteje yo. Sa vle di, nou panse ke Jezi Kri t ap sot nan syèl la pou l vin sou tè, pou l pran fòm yon lòm, pou l pran lakwa, pou l fin sove yon legliz. Kounye a pou yon nèg panse ke l ap vin avèk yon ti vaksen pou l vin fè magouy li, konprann, pou ta vin detwi nou. Non. Moun ki pran 666 la, pa gen syèl pou li ankò, non. E se yon bagay volontè, wi. Lè rive pou legliz la chita dan la pawòl. Poukisa nèg gaye konsa? An, milyonè yo pran inisyativ pou yo detwi latè, sa se yo menm. M sou kont Bondye. M sou kont Bondye. Dayè, lè Bondye ap retire m nan mond lan, l ap retire m. E menm si m ale, m al jwenn papa m. Si je vis, ce n'est plus moi qui vis, c'est Christ qui vit en moi. Lanmò pou mwen se yon gen. Wi, ba nou pè lanmò. An, tout moun pè lanmò? Ou kretyen ou pè lanmò? Isiba se kay ou? Non, isiba pa lakay ou. Site nou anwo, kay nou anwo. Ok? Aprè nòs a lanyo a, Jezi ki ap depoze pye l sou le mont des Oliviers, epi l ap di, arrêtez et sachez que je suis Dieu. Donk, Kris p ap fin fè sakrifis sa a pou l ta vin gaspiye w nan yon vaksen. Pa bay tèt nou manti. Ou pa vle pran l, sa se pozisyon pa w. Pa al travay, ou konprann, lè bil yo moute, rejwenn nou Ayiti, n ap tann ou, de bra louvri pou n fè levanjil. Ou vle pran l, pran l avèk aksyon de gras, ok? Menm jan Dye plase des doktè, ok? Dye plase yo pou sa, ou konprann? Donk, kòm Labib di deja ke otorite sa yo, yo vyen de Dye, nou pa ka batay avè yo. Menm lajan ke w ap sèvi a, li gen triyang de Bèmid ladan l. Sa vle di, li dyabolik. Ou pa sèvi ak lajan. Lè pitit ou a fèt, ou pa al ba l vaksen. Donk, si w pa vle pran l, sa se pozisyon. Men, pa vin di. Anpil nèg, fi k ap di w konsa ke pa pran vaksen. Ipokrit yo ye, wi. Yo gentan pran vaksen an lontan, wi. Y ap kite Ozetazini, y ap kite Kanada, y ap kite Lafrans. E vre, e sa. Ok, pa pran l, n ap tann ou Ayiti pou nou vin fè levanjil. O non de Jezi. Ou pran l, kontinye fè levanjil ou. Voye sipòte moun Ayiti yo patou ayè. Kontinye avèk èv ou. Moun di w ap malad, sa se yo menm. Ou pran l avèk aksyon de gras paske yo di w ke se pou yon maladi. Se pou sa Dye plase doktè yo. Si w pa gen konviksyon, pa pran l. Si w gen konviksyon, pran l. Paske Labib di nan Women 12, nan Women 14 vèsè 23, Tout ce qui n'est pas le produit d'une conviction est péché. Dye gen kontwòl nou dan lemonn. Li pa kite nou òfelen. Si sa ka pi grav, Dye t ap avèti legliz la sa à la lumière de la parole de Dieu. Donk, ann nou avanse. Donk, li pozisyonèl. Ou vle pran l, bravo. Ou pa vle pran l, bravo. Sa pral depan de ou menm. Ke Bondye beni w, ke Bondye ouvè zye w, ke gras la kouvri w. Se te zanmi w, Frè Plaisir.